lè yo wè, paske ou konnen y ap byen manje, y ap byen bwè, bon, yo avèk tout flè laj yo sou yo, bon, se wololoy. Men pou m konkli ansanm avèk ou, nan aspè mwen menm m te gen bezwen, an premyèman, e m vle lese madanm nan pou l di kèlke mo avèk ou, petèt si l pa t ap ofri m yon bagay, paske m pa ta vle ale twò egzajere. Bon, m tande sa w pale avè yo cheri, men m te vle ofri nou, m pa konnen kisa nou t ap bwè, kisa nou te. Bon, pou mwen menm, madam, petèt, m pa vle anyen non. Sitou avan m vin la, m chaje vant mwen. A vrè di ke m pa t sipoze fè nou wont, ou konprann mwen? Men pouvi ke vant lan deja chaje, ou konprann? M panse ke yon lòt lè ankò. Yon pwochèn fwa. Yon pwochèn fwa? Yon lòt fwa. Ebyen l ap pi fò, l ap pi, l ap plis tou. Wi, l ap pi plis tou. Ebyen ok, m kontan sa. Bon, dakò, pou konklizyon mwen menm, kisa mwen te gade vè antouraj e Milou e antre Sasou pitit mwen. E nou konnen tout kote ki gen de moun ki yonn renmen lòt, ka gen kenenpòt aksidan ki rive nan kenenpòt kèl moman. Men otandone mwen menm se yon granmoun an chaj reskonsab Sasou avèk manman l, e ann di se yon pitit nou depanse anpil lajan pou li, e ann di se sèl li nou genyen, e menm jan an se sèl li nou genyen nou pa ta vle l fè kenenpòt bagay, an palan ke nou menm nou respekte tout desizyon l yo. Men nou te ba l yon metòd, avèk metòd mwen te ba li a, e m wè li pa pèdi chemen, e m wè li swiv tras la, e sa fè m plezi. E se menm tras sa a ki pèmèt ke w la jounen jodi a. Paske mwen te di l, si l jwenn kenenpòt moun ki ta di l ke l renmen l nan lari, li pli enpòtan ke pou l mennen moun nan ba nou. Osinon pou l envite moun nan lakay li, moun nan ka dyaloge avèk li lakay li. Olye ke kanpe nan lari, paske w pa konn kisa ki ka pase. Alò nan aspè sa a, bon, li menm avèk Milou, m panse ke gen yon bon ti tan depi y ap dyaloge, e mwen menm kòm paran tou, mwen toujou la, toujou ap dyaloge ansanm avèk yo. Men nou rive nan yon moman. Shit! Man! Fò Bondye papa. Depi 3 jou ap chèche yon nèg men nou pa janm ka jwenn li men. M tèlman mache men pye m fè m mal, m pa gon kote men, m pa gon kote m pa ale men. Shit! M pa konn sa m fè ankò non men. M pa ka jwenn yon moun. Kyèt! M rive nan premye kay, m eseye. Se pa la. Yon dezyèm kay se pa. Kyèt! M pa jwenn yon moun m ta mande. Shit man! Ah waw! Kyèt! Yon ti grenn. Non, pito m mande l pou Jess pito wi. M mande l. Paske man, sa m fè man. Kyèt! Waw! E pa son zanj! Bon, tonnè boulèt sa mwen anvi m resi kwaze ak zanj. E mesye dam yo ta sanse vle pran libète yo. Men nan sans yo vle pran libète a, m pa ka pran libète a ant mwen menm ansanm avèk Milo, avèk Sasou kòm sa, san ke Milo pa gen yon reprezantan. E si tout fwa ta gen yon aksidan k pase, e fè m konn kiyès pou m kenbe. E nan ka sa a, e ann di, pou Milo, li santi ke l prè. Men si l prè vrèman vre, paske gen de desizyon ki dwe pran kounye a. Paske si se yon fiyansay n ap fè, pwen. Si se maryaj, pwen. Lè sa a ke l ap posib, paske si tout fwa l ta di, a m bezwen Sasou pou m ta soti, e pou m al fè yon ti pwonmennen, osinon Sasou ta bezwen l osi tou pou fè yon ti pwonmennen, m ka entèdi l. Se pa etandone ke mwen se yon move paran, men otandone travay k ap fèt la, fè ke mwen pèmèt ke li ale nan liy. Bon, e. O nivo de respè la pawòl de Dye tou. Sa ke ou di a, m pran nòt. Ok. Yo, jwèt pou ou. M konn moun. Teste, teste m la wi. Kèt, ekskize wi demwazèl. Ekskize, bonswa. Salut. Oh, ekskize si m deranje w wi. Dakò. Ah, il est vrai ke mwen w ap pase ou enpe prese men m pa konnen èske sa, si sa ap deranje w si w ta ban mwen yon ti minit jis pou m te kapab esplike w yon bagay silteplè. Kisa w pral di m la? Paske m vrèman prese. Oh, très bon. Ah, j'ai beaucoup de choses à te parler, ok? Alors, juste avant, moi je suis Aki, ok? Mwen nan SNB. Oh, Sendly, bravo. Alò, Sendly, ou va ekskize m paske mwen oblije mande w ekskiz la. Paske rankontre ou pou yon twazyèm fwa ankò, sa vrèman vle di kèlke choz. E mwen vle wè nan ki pozisyon ke ou kanpe tou. Ya. Petèt, ni mwen menm tou, m te ka di sa ni pou ni lòt la. Paske se ti frè m ke li ye. Wi. Si tout fwa ke li nan yon move pozisyon, m ka toujou di pozisyon sa a pa bon pou li. Ou konprann mwen? Donk, si mesyedam yo renmen, mwen panse ke se yon bèl bagay, si tout fwa ke paran yo, lè de paran an okouran, mwen panse ke l ap bon, se kòmsi m te ka di yo alèz. Petèt jodi a, ou pa ka fè chwa pou pitit ou, se konsa ke m pa ka fè chwa pou li tou. Men, lè tout fwa ke nou pa ka fè chwa pou yo, epi lè tout, e si tout fwa ke yo reprezante moun ke yo renmen an devan paran yo, ke li bon anpil, sa bèl anpil. Waw. Donk, mwen respekte sa ke nou fè a. Nou rele mwen pou nou pale avèk mwen, men a vrè di mwen, m te ka toujou di depi lè misye vini di m sa, e m vin la tou, se kòmsi mwen asepte chwa a. E m pa ka kouri dèyè l tou. Donk, m panse ke yon lòt lè. Yeah, sa vle di rankontre w pou yon twazyèm fwa ankò, se vrèman kèlke choz. Men nan twazyèm fwa ke m rankontre w la, mwen santi m vrèman pa t ka reziste ankò jis pou m te kapab kanpe w. Paske pandan 2 fwa yo, se te yon gwo match ki t ap jwe anndan kè m. M santi kè m te vrèman, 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 vrèman te ap palpite paske m pa t gen ase de kran tout bon vre pou m te kanpe w. Men jounen jodi a, m santi ke m pa ka reziste ankò paske m fè twòp batay ansanm avèk anndan mwen, ok, jis pou m ta kapab kanpe w. E pou m byen di w cheri, yè swa nan dòmi mwen, mwen reve ke mwen gen yon, kòm ou konn tande moun yo toujou di le pli souvan, chak moun gen yon etwal, mwen twouve ke etwal pa m nan li file e li ateri m, li pèmèt ke m ateri jiska isi a. E ateri a men kiyès ke li pote ban mwen, se ou menm ke m resi kwaze ankò. Ok, sa vle di ke m pa ka pran anpil tan jis pou m ta di w ke m renmen w. Alò, ou fin resite tout powèm ou te gen pou resite yo, kòman, di m non. Bon, anfèt cheri, pa fòseman de powèm, ok? Men, lè w renmen yon moun, ou dwe fè l santi tout sa ke w renmen. Paske mwen menm, m pa ta renmen di w kèlke choz ki pa gen anyen avèk verite, ok? Anfèt, ke m ta renmen di w tout sa ki verite e tout sa ki anndan m. Wi ke se premye fwa ke m rekonèt mwen tou. M panse nou gen pou nou fè yon chita ankò, pou nou pale. Bon, nou pap gen pwoblèm. Pou nou plis aranje bagay yo. Alò m ta swete sa, paske m sispèk mesye dam yo yon ti jan chofe. E men nan kad yo chofe a, paske yo chak oblije chofe nan kanto yo, paske yo pap ka vin fè mas la, paske mwen pa dakò mas la. Si mas la fèt, e mwen menm, legliz ap revòlte kont mwen. Sa ke m te ka toujou di. Li pap bon pou mwen. Mesye dam yo ka toujou bay yon ti libète. Ti libète petèt ou konnen se lè se jèn yo ye. Pafwa yo ka anvi sòti, pran fè yon ti pwomnad, ou konprann, ou konprann. Bon petèt sèlman an nou priye epi pou nou toujou fè dyalòg avèk yo menm. Gen de pozisyon pou yo pa antre. Bon, sa w di a se sa l ye. E mwen pale ansanm avèk Sasou deja sou sa. Men, yo menm, jan yo vle pran libète a, pou mwen menm, m panse ke nan dezyèm rankont lan, li t ap ankò pi mye, petèt pou tout bagay, nou kapab livre yo. Lè sa la men epa nèg yo poko janm vini toujou. Nèg yo di yap vin bonè nou pa wè yo nap oblije tann yon fason. Nèg yo fè nou rete la nap boule lè a la men. Lè a rapid la papa. An palan de sa Jameson, sa w te gen lòt jou la men? Ah monchè m damou men. Lòt jou mwen ka mwen kolèt an sezi men. Sezi m pat panse sou adan monchè m damou. Yo ou konn bagay yo men depi se ti jèn men yap chwazi w pitit men nou pa ka pa fè non men. Yo! Pa man ni kwè m rete dan di men depi m. Yo, gon bagay ki vrèman fè m mal menn. Konsa w Nicolas fè w gwo wont menn. Monchè m tèlman wont menn. Pa do m sòti papa. Bagay wap fè chen nan priyè baz e ou menm kap resevwa w menn. Kòman sa menn? Pa do m sòti, pa do m sòti. Chaje. Waw menn, men nèg yo, nèg yo genlè pa ateri menn. Ey! Apa bòs la vini sou lòt machin menn? Bòs la pa gen pou l wè menn, lap chanje machin kon bèt menn. Mesye! Gad yon bagay, bòs la chanje machin kon. Sa yo bezwen fè, e pou yo kapab fè l. E si tout fwa, jounen jodi a se yon maryaj Sasou vle, Milo vle l, pwen. Pou mwen menm l ap plis pwobab paske dapre dyalòg Milo. Pou li menm, li tou prè wi. Bon. Ann sere koze paske kòm se premyè fwa. Tou senpleman kòm se pou la premyè fwa, donk nou gen aranjman ki nou gen aranjman pou nou fè. Epi E m kontan anpil avèk li paske li gen anpil kouraj pou l fè sa l ap fè a. An vrè di, mwen menm, m p ap ka rete. Mwen p ap ka rete tou non, an vrè di. Ou konprann mwen? E. Bon, nou p ap gen pwoblèm si w p ap ka rete, senpleman, e mwen menm kòm mwen te gen pou m soti, byen pale, paske ou wè bib mwen nan men m, se yon pasaj mwen t ap li, Wi, mwen gen pou m rive kot yon frè pou nou fè yon lapriyè ansanm. Alò, m kontan. Byen, m dakò tou, mwen, ni mwen menm tou m kontan. Men m ap kite nou la a, paske m pa konnen ke, kòm ou di m ou p ap twò rete, men m panse ke. Non, m p ap tèlman rete non, paske menm ti frè tou, ti frè a deja konnen ke m gen pou sòti, ou konprann mwen? Donk petèt m pa konnen èske w ap kite m tèlman avèk madanm nan tou. M ap kite, non, y ap rete, e mwen menm k ap sòti mwen sèl. Ou menm sèl k ap sòti? Cheri. Gade, kòm ou di konsa ou konn wè m, se pou yon twazyèm fwa ou wè m. Ou ka di m kote ou konn wè m nan, paske mwen menm se pou la premyè fwa wi m wè fòm figi sa nan katye a. Ok, bon, sa ka rive, donk se pou la premyè fwa ke ou wè m. Men sa pa vle di ke mwen menm, se pou premye fwa ke m wè w. Ok? Mwen sonje ke premye fwa ke m te wè w, se te nan yon moman ke m te avèk yon zanmi mwen, sou yon plas. Nou t ap bay kèk ti blag, ou konprann sa m di w la. Epi, mwen te wè ou t ap pase. Petèt ou te akonpanye avèk yon mesye, but m pa konnen èske se papa w oubyen kèlkeswa. Men, pou moman sa a, vrèman vre, donk m pa t ka pale avèk ou, ok. Dezyèm fwa m sonje ke m te wè w, se pandan m te nan yon bis, epi ou menm, ou petèt ta prale lekòl oubyen m pa konnen, ou apèn te desann bis la, men mwen menm mwen te dèyè, ou te devan. E moman sa yo, sa te vrèman, vrèman, vrèman sichaje mwen. Ou konprann? Sa vle di, Jodi a pou mwen menm cheri, se yonn nan pi gwo, pi gwo, pi gwo, pi gwo jou ki te kapab ye pou mwen. Se jou ke mwen rankontre w ankò e jis eksprime m de tout sa ke mwen genyen pou mwen di w. Alò mesye, e m tande tout sa ou di a vrèman wi cheri, m panse se yon bagay serye. yon pwoblèm kèlkonk ou te gen ou ta pral mande m yon enfòmasyon kèlkonk paske ou vrèman deranje m ak tout sa w ap di m nan e epi m vrèman prese m te gentan di w sa tou ke m prese m gentan fè twòp tan tande w la oke mèsi. Bon, ekskize, m fè w anpil ekskiz ankò m ap refè w ekskiz paske ou di ke m deranje w bon oke pa de pwoblèm men jistavan mwen pa gen pwoblèm jis pou ale men silvouplè. Pèmèt mwen yon fason jis m ka rete an kominikasyon ansanm avèk ou. Paske m ta toujou, toujou, toujou renmen rete an kontak avèk ou, toujou pale ansanm avèk ou. Se t ap youn nan pi gwo plèzi pou mwen. Ok? Silvouplè. Humm enposib. Dakò? Waw. Bye. Kyèt man! Gad kòman manzè, manzè fè m wont man. Woy! Ya m kite manzè ale m pa mande l pou odyans la. Ey! Demwazèl! Demwazèl! Silteplè! Eskize! Woy, e pa l ale, li pa kanpe. Waw. Kèl panse se koze m pral koze avè l ankò menm. Men kon m pral pale bay se m ap mande l pou Rochester menm men se lè sa demwazèl la. Ban m ta avanse, ou kwè l pa ta avanse. Cheri, m ta rete avè w nèt wi men domaj ou konn frè m nan ap ret tann mwen deyò a m pa ka rete tèlman. Bese m non pou m ale. M panse ke m ap vin wè w epi n ap gen chans fè plis pale. Ou dakò boo? M dakò. Santi m pa ta lage w non. Ale ale. Ou pral mete m devan oubyen? M ap mete w devan. Ok cheri. E cheri ou anpil pi bèl. Waw. Trè bèl. Felisite w. Frero. Ah wè m pran ti tan wawa, eskize wi. Mwen sa wi. Chè, mesye kou premye fwa m ta envo, ou byen jere wi. Ou konnen papa. Ou byen jere wi wawa. Anben ann ale non frè.